Nou di gwo bonjou, bonswa a tout zanmi Leve Kanpe pou n sove Ayiti an. Jodi a se vandredi 20 fevriye 2026. Se yon plezi pou nou sèvi w. Nou di Bondye mèt lavi a mèsi ki pèmèt nou antre lakay chak oditè, oditris pou yon nouvo emisyon. Nou remèsye tout moun k ap swiv nou, espesyalman ou menm k abòne, ki ban nou like, ede nou pataje videyo yo. E nou di byenveni avèk tout moun ki pral jwenn nou pou la premyè fwa. Nou di w sèl fason ou ka sipòte nou isi an, se abòne avèk nou, ban nou yon like, ede nou pataje videyo yo. Pataje nan gwoup WhatsApp, pataje nan gwoup Facebook, pataje sou Instagram. Toujou kite kòmantè pou n ka gen enfòmasyon ki kote w ap swiv nou. Pou chak fwa gen enfòmasyon nèf, n ap pote l pou ou lakay ou, kote w kouche lakay ou, w ap dòmi, kote w chita sou ti chèz ba w, w ap fè manje, n ap ba w tout enfòmasyon yo nan bon ti marmit, ou pa gen pou deplase, ni ou pa gen pou peye ni yon santav. Wi zanmi oditè oditris zanmi leve kanpe pou n sove Ayiti yo rete swiv videyo a nou pote anpil detay pou ou an República Dominicaine nou fè yon kout pye rapidman kote gon jèn demwazèl sa ki te sibi agresyon seksyèl pandan semèn nan anba men yon doktè nan yon klinik videyo klinik lan soti nou pral ba w plis detay nou fè yon kout pye rapidman nan peyi an Ayiti nan zòn Petyonvil kote yon fil kouran pete li fè anpil dega nan neglijans mouche leta se tout detay sa nou pote pou ou nan leve kanpe pou n sove Ayiti. Pi gwo pwen k ap domi aktyalite nou pote nan jounen jodi vandredi 20 fevriye 2026 la zanmi oditè oditris, se jenn fanm sa, yon jenn ayisyèn ki gen sèlman 20 ane, ki denonse yon doktè pandan l t al fè yon analiz nan yon klinik nan Repiblik Dominikèn, li t al fè yon sonografi, kote doktè a rive vyole l, fè kadejak sou li. Aprè jenn demwazèl la te fin fè denonsyasyon sa, Kote lapolis te arive arete doktè a mete l anba kòd. Anfen, aprè tout tole sa yo, anpil moun t ap espere jenn demwazèl la te ka jwenn jistis. Zanmi oditè, oditris, gon pwovèb kreyòl ki di w la raison du plus fort est toujours la meilleure. Anben nou wè kòman, zanmi oditè, oditris, videyo klinik la arive sòti pandan semèn nan, aprè anpil moun, jenn fanm te fin fè temwayay yo, kote yo te pase anba menm woulo a tou. Genyen ki gen 3 zan. Genyen ki gen 4 an, genyen ki gen 5 ane depi doktè a te fè menm zak malonèt sa sou yo. Anben anpil moun t ap espere jenn demwazèl la te ka jwenn jistis. Anben videyo klinik la sòti, anpil medya yo kòmanse ap pale mal de demwazèl la. Yo di aprè l te fin sòti nan klinik la, l te sòti avèk je l vrèman chèch, li pa sanble moun ki te gen pwoblèm. Se pwoblèm ayisyen yo vle rezoud avèk Repiblik Dominikèn, se manti jèn demwazèl la ap bay. Anben, rete swiv, ou pral tande tout temwen yo ki te pase anba menm woulo a, e ou menm k ap swiv nou, èske ou pa ta renmen jèn demwazèl la jwenn jistis? Nou konnen depi ou gen pitit ou mete l rete kay vwazen, pitit vwazen an gen dwa pou l fè sa li vle avè l. Rete swiv pou plis detay. Sale a la luz este video, en donde se observa a la haitiana saliendo de chequeo del doctor y se ve tranquila. ¿Qué opinan ustedes? Bueno, señores, algo fuerte se está cocinando. Ese es el video en donde sale la haitiana del centro de diagnósticos y chequeos en Las Guaranas. Esa morena que ustedes ven ahí es la que sale. Algo fuerte se está cocinando. Esa es la primera parte. Vengo con la segunda más tarde. Tres mujeres que denunciaron en 2019 presuntos intentos de conducta inapropiada por parte de un médico reaparecieron públicamente para reiterar sus testimonios, luego de que el profesional fuera vinculado a una nueva acusación presentada por una ciudadana haitiana. Las denunciantes identificaron al galeno como Wilber Polanco y afirmaron que el patrón descrito en la denuncia reciente coincide con lo que aseguran vivieron hace 6 años, cuando acudieron a un centro de salud en busca de atención médica. Elsa, cuéntanos, hace 6 años ustedes hicieron una denuncia con relación a un caso que ocurrió en el hospital de Arenoso con el doctor Polanco. Hoy vemos que un caso similar está ocurriendo. ¿Qué opinan ustedes con lo que está ocurriendo y qué pasó en aquel entonces? Bueno, en aquel entonces yo fui al hospital de Arenoso a chequearme una bolita que tengo por ahí. Entonces, cuando llegué, él estaba tomando café en un vasito desechable. Él me dijo que yo quería y yo le dije que me sentí una bolita. Entonces, pasó conmigo a emergencia. Yo me senté, él me chequeó, nunca encontró la bolita, me acostó, tampoco encontró la bolita. Yo le agarré la mano y le dije, mírela ahí, no la encuentra. Entonces lo que me dice es que pasemos a donde atienden las mujeres embarazadas. Consultorio. Ajá, donde atienden a la mujer embarazada, en un cuarto. Cuando fuimos al cuarto, él me dijo que me quitara la panty y la licra. Yo me lo quité y él mismo cogió mi panty, lo dobló, cogió la licra y lo dobló y lo puso en un ladito ahí de la cama. Y me dijo que me acostara. Cuando yo me acosté, él sin guante, con la mano pelada, él me metió, Introdujo los me introdujo un dedo por mi parte. Yo me encontré raro porque para buscarme una bolita aquí no había que meterme un dedo por ahí, creo yo. Nada, entonces ya después que hizo eso, entonces me dijo que me esperara de la cama y que me pusiera la ropa de nuevo. De ahí salimos, pero yo me encontré raro porque por una bolita que yo tuviera aquí, no había que meterme un dedo por mi parte, creo yo. Después que te introdujo el dedo, ¿dónde se lo pasó él? Él hizo así, por la nariz. Él cogió su dedo sucio y se hizo así. En ese entonces ustedes acudieron ante las autoridades. ¿Qué pasó? ¿Cuál fue la reacción de las autoridades para aquel entonces? Nosotros hablamos con la Directora. Con la directora de Arenoso, que ella es también, ella es ginecóloga también. Hicimos una reunión entre tres mujeres, dos más y yo, y le explicamos lo que el doctor nos había hecho. Cuando fueron a San Francisco de Macorís, ¿qué pasó? Allá a San Francisco fuimos, no me acuerdo el nombre, dónde, yo sé que fuimos allá porque la doctora nos llamó para que fuéramos y hablamos, habían dos fiscales, habían policías, muchas cosas. Entonces, hablamos ahí y nada, ese caso se quedó así, ese caso no siguió para adelante, a nosotras nunca nos llamaron para hacer nada, lo único que dijeron fue que si lo ponían en otro centro iba a ser lo mismo que hacían en ese centro. Cuando tú viste este caso que está ocurriendo ahora, ¿qué pensaste? Bueno, yo desde que lo vi dije, mira, ese fue el doctor que me hizo lo mismo, lo que me hizo a mí, lo que le hizo a las otras mujeres. Y nada, yo dije que ojalá haya justicia para él, porque se lo hizo a uno, también se lo hace a los otros. Y mira cómo lo hizo a esa haitiana también. ¿El nombre completo tuyo? Wenceslao Amparo Vázquez. ¿Cómo es tuyo? Teresa Domínguez Javier. Teresa. Cuéntanos, aquella vez en el 2019 ustedes denunciaron al doctor Wilber Polanco. Claro, por intento de violación, porque es un fresco, un violador, eso es lo que él hizo. Y ese caso que le está pasando a esa joven hoy nos pasó a nosotras. Y fuimos varias a Macorís a denunciarlo y no nos hicieron caso. Por eso está pasando nuevamente el caso. ¿Por qué usted cree que no le hicieron caso? Bueno, porque él tenía sus relaciones con los supervisores, con los doctores, con todo el mundo. Y nosotros éramos pobres, infelices, y él tenía toda la manera de comprar los jueces y todo lo que estaban ahí. O sea, ¿ustedes nunca le prestaron atención? No, nosotros fuimos, pusimos la denuncia, después nos citaron a Macorís, volvimos a Macorís y fuimos varias veces y no, nunca nos llamaron más. Ese caso se cayó, eso se quedó ahí. ¿El método que él usaba en ese tiempo, cuál era? Sí, él usaba el método, tú ibas mala con un dolor de estómago, él te llevaba, no te atendía en emergencia, él te llevaba para un cuartico de eso que ellos tienen de chequear la gente, Te pullaba aquí en el estómago, venía llegando aquí, después te decía que te quitara el pantalón para él revisarte, y cuando él te revisaba, te entraba los dedos, después que él sentía sensación sobándote con los dedos, entonces se desnudaba para penetrarte con la otra cosa. ¿De quién estamos hablando? Del doctor Polanco. El mismo que está en el caso de ahora, que anda un caso por ahí. O sea, a ustedes las mujeres que fungieron como víctimas en esa ocasión no le prestaron atención. No nos prestaron atención y fuimos tres por el mismo caso, con la misma denuncia. Hasta para llevar, uno llevó, la otra muchacha llevó unos análisis para que se lo revisaran y él tuvo que llevarla al cuarto para que le leyera unos resultados. Y él no leyó los resultados en emergencia, él se fue para el cuartico y allá trató de abusar de ella y ella andaba con su esposo. En pocas palabras, usted me está diciendo que tanto las autoridades como la sociedad en sentido general la hicieron quedar a ustedes. Nos hicieron quedar mal como mentirosa, por eso está pasando nuevamente el caso. Yo voy a ver lo que van a hacer ahora. ¿Qué espera usted de la justicia? Ah, bueno, que lo metan preso, que le quiten el título por delincuente que es. Y si tengo que ir a atestiguar por este caso, por esa joven de otro país que él le está haciendo eso, también voy. 6 años así. Sí, 6 años. Y los videos están por ahí, de la denuncia. Los videos de nosotros están. O sea, usted está dispuesta a ir a testificar. Yo estoy dispuesta a ir a testificar en contra de ese delincuente, que es un perfecto delincuente. En el caso suyo específico, ¿él llegó a abusar de usted? No, no, porque yo no se lo permití. Cuando yo sentí que él me estaba haciendo algo, que yo me empujé, que me empujé, que miré, yo vi que él estaba desnudo, que él tenía el pantalón a medio bajar. Entonces ahí fue que yo lo empujé y dije que iba a gritar y que iba a hacer cosas. Y él dijo, a ti nadie te va a hacer caso. Podríamos decir que esto es un trastorno, alguna enfermedad. Porque Él no tiene ninguna enfermedad. Es un depravado, es lo que es un freco. Ahí, cualquier gente que lleve una niña ahí, ese hombre se la viola. Ese es un freco. Y ese no respeta ni nación, ni fea, ni bonita, ni joven, ni vieja. Ese es un freco. Sí, pues nosotros fuimos tres y éramos tres de edad diferente y de colores diferentes y de todo diferente. Y a las tres nos hizo el mismo método. Y él es un muchacho aparente. Ah, y él se ve muy bien. Entonces él tiene problemas. Pues, de este abuso. Bueno, yo fui a Arenoso y fui con un dolor. Él me dijo que me acostara en la cama para supuestamente hacer una sonografía. Me introdujo los dedos sin guante. Yo le dije que por qué sin guante. Él me dijo a mí que eso no era nada. Después me dijo que me volteara de espalda y cuando yo me volteé, él estaba desnudo. De ahí salí para afuera y hablé con los médicos. Los médicos me dijeron que no, que eso era mentira mío. De ahí fuimos, pusimos la denuncia sobre él y no pasó nada. Se olvidaron del caso. Pou n mete fren avèk enfòmasyon yo, zanmi oditè, oditris, nou fè yon kout pye rapidman nan peyi pa nou an Ayiti, nou twouve nou nan Petyonvil, kote nou pral fè w tande temwayaj plizyè moun nan neglijans mouche Leta, kote yon fil kouran arive pete, li arive touye plizyè moun e voye plizyè moun lopital. Rete swiv pou plis detay. E byen ke pa t gen enfòme, genyen plis ke 4 moun ki blese grav e 6 blese. Ki bò bò lakay ou, nan ki zòn? Bò lakay ou, ki bò? Pale, pale, ki bò soti? Bò lakay ou, ki bò li ye, madam? Eh, madam, vini, madam, vini, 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 vini. Eh, madam. Malo, malo. Ki bò soti e bò lakay ou? Nou ale, nou ale, nou ale, nou ale, nou ale. Bò lakay ou, ki bò soti? Eskize, eskize. Kijan l rele? Kote soti, madam? Nan Simon. Nan ki bò? Nan Simon. Simon? Simon Pele? Wi. Ni dam ki mouri an? Kisa l ye pou ou menm, madam? Ou konnen moun ki mouri an trè byen, madam? Wi. Kisa l t ap vann menm? Zonyon, tomat, bagay l ap vann men yo atè. Kòman l rele? Kòman l rele? Ivana. Oh, gade Ivana atè. L al pran chita. Mezanmi, gade Ivana atè. Oh. Li gen pitit, madam? Wi. Konbyen pitit? Yon sèl, li gen de. Moun Jeremi li ye. Moun Jeremi li ye? Wi, li gon frè ki rele Ti Bòs. Gade Yvena atè. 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 Ranje sa yo, madanm. Al bo apre li, ranje sa yo, ranje sa yo. An nou apre li, ranje moun yo, Mesye zanmi entènot, bonjou, bonswa pou nou chak ak pou nou tout. La nou twouve nou lan mache Petyonvil, ebyen kote ke yo ta fè nou konnen ke se yon transfòmatè ki ta eklate. Se, ok, vwala madam, mesye zanmi entènot, ebyen selon kèlke moun nou jwenn atè a la, se ta yon fil transfòmatè, se ta yon fil transfòmatè li li menm ta eklate. Donk ki ta gen anpil moun mouri la, ta gen plizyè mò, jan n ap gade a la. Vwala medam, mesye, zanmi entènot, tout la nou prezan nan mache Petyonvil, jan n ap gade a la, se nan mache a nou ye la. Ebyen, selon enfòmasyon nou genyen, ke genyen yon fil transfòmatè ki ta eklate, ebyen sa ta lakoz plizyè moun mouri. Sa n ap gade la yo se mò ki nan mitan moun yo. Tout sa yo, sa yo fè nou konnen gen anpil, anpil moun ki mouri. E jan n ap gade kantite moun ki la a tou, kantite moun vrèman ki vin konstate lè dega, e gen moun ki ap plenyen, ki ap kriye, ki di ke ebyen gen tèl moun. Donk la nou wè lapolis ki sou plas tou, nou wè lapolis ki sou plas, byen ke nou poko wè ponpye pou nou konnen kisa k ap fèt, men nou menm vrèman nou prezan la pou nou kapab vin fè w viv evènman sa li menm ki ap pase nan Petyonvil jodi jedi an la, ki se jodi jedi an, e donk nou menm nou prezan, nou prezan pou nou fè w viv vrèman mouvman sa. N ap wè tout machann yo, yo trè tandi, machann yo menm ki vrèman kanpe, yo. Nou wè gen machin ki gen machin tou moun moute ladan yo chita. Donk tout sa yo se moun e moun sa yo donk nou poko ka avanse sou yo pou nou al gade pi douvan pou nou wè kisa bagay la ye pou nou konnen ki kantite moun ki mouri. Men tou senpleman nou an mezi pou nou di w ke ebyen ensidan sa a li menm ensidan sa a li menm ki rive nan Petyonvil maten an la. Kote ke gen yon fil wot tansyon oubyen yon transfòmatè ki ta eklate, ebyen fil kouran an ta tonbe sou moun yo, li fè gwo dega selon kèlke moun ki te la. Donk nou pa konnen si se fil sa a n ap gade a, nou pa konnen si se fil sa a, men jiska mentnan nou poko al desann la pou nou konstate pou kantite moun ki ta viktim oubyen kantite moun ki ta mouri, kantite blese ki ta genyen tou. Donk yo fè nou konnen gen anbilans, gen anbilans ki te gentan sou plas, ki deplase avèk yon seri de moun ki ta brile. Donk nou menm, nou menm, nou la. Dakò frè, dakò cheri. Dakò. Donk se konsa sitiyasyon an li menm li ye nan mache Petyonvil nan won pwen an. Ebyen e donk lè n ap gade mitan sa la, sa se moun ki ap gade dega yo. Ebyen èske anbilans li menm moun sa yo se moun ponpye oubyen anbilans. Donk jiska mentnan nou poko wè anyen men se lapolis ki ap mande moun yo pou yo evakye, k ap mande moun yo pou yo. Vwala, gen yon sitwayen ki di nou gen moun ki mouri. Vwala, vwala, mèdam, mètmwazèl e mesye, zanmi entènot, e nou pral fè ti avanse pou ou tanto, nou pral fè ti avanse pou ou, pou nou al gade kisa bagay la ye depi plis, men nou pral antre pou nou al kote moun yo pou nou wè sa k genyen. Pa gon moun ki te la pandan aksidan pase a? Nou menm ki te lan mache a, kisa n kapab di de ensidan sa ki rive a? Kòman sa fè pase? Kòman sa fè pase? E pa sa menm. Rezo sosyal la pou enfòme, dakò? Si yo la. lajan l ap pran, men l ap wè. Petèt ke fanmi l p ap wè. Vwala, madam, mesye, zanmi entènot, dam sa se fil kouran ki ta tiye li. Se ta fil kouran ki tiye li. Donk nou nan mache Petyonvil la. Donk nou ap eseye vrèman fè w viv ebyen kouman sa ye. Ebyen se sa se moun ki ap vin konstate lè dega. Donk ebyen. Donk pèsòn moun pa vle pale donk se yon moun, moun sa se fil kouran ki ta tiye li, se fil kouran ki ta tiye li men malerezman e nou poko ka jwenn moun ki esplike sitiyasyon an kisa bagay la li menm li ye jiska mentnan nou menm ebyen yo fè konnen se yon fil kouran ki ta tonbe, se yon fil kouran ki ta tonbe ebyen sa w tande a ki fè dega sa. Donk nou prezan nan mache Petyonvil, jan nou t ap di w tanto, pou nou kapab vin gade aksyon sa li menm ki pase maten an la, maten an la, ki se jedi. Vwala, machann yo ki trè sipran, yo poko ka montre, yo poko ka pale, yo poko ka bay yon vèsyon, yo poko ka bay okenn vèsyon de sa ki pase a. Donk nou menm nou la pou nou vrèman fè w viv sa k ap pase a.